Choloto 509. Bonjour la famille, bonsoir et bienvenue sur la chaîne de la probabilité, la chaîne de la numérologie par rapport aux équations Georgia, Florida et New York. Donk yè swa la famille, n arive fè 3 twazyèm lo, se sa, se sa. Donk an nou fè yon koudèy byen rapid, an nou fè yon koudèy byen rapid, yè swa 18 out, ki pwobabilite an te, se te kòmsa. E ba nou yon segonn, ba nou yon segonn, wi. E yè swa nou te di ke gen pwobabilite pou 37 te arive sòti. Li arive sòti e Choloto Libino se yon chanèl ki bay yon sèl nimewo. Ok, boul ou tande ke n site an, se li menm ki kraze bank. Vrèman vre la famille, Choloto Libino te bay 37 73 nan kraze bank yè swa. Men, tout tande ou tande kraze bank lan. E, paske fanmi yo, nou, jan n souvan di l, nou vrèman reyalis. Verite an, fòk nou bay li kat sur table. Men nou te di siveye pou nou 37 73, ebyen 37 73 fè twazyèm lo. Nou te di tou siveye pou nou 08, 08 fè twazyèm lo. E nou te di siveye pou nou tou 14, 14 fè twazyèm lo. Tèt chaje, se konsa ke rezilta a li menm te ye yè swa. An nou fè yon koudèy byen rapid, jis pou nou kapab vanse. Yo te ba nou nan Georgia 883 25 08, twazyèm lo, yè swa. E apa de sa, la famille, e nan Florida, yo bay 999, 4, 998 99 37. Ok, donk 37 fè twazyèm lo. Epi apa de sa, nan New York, yo ba nou 852 24 41, nou fè twazyèm lo ankò. Donk 3 twazyèm lo yè swa. Men nou kapab di tou, fanmi yo, ke gen yon maryaj ke nou arive rate, puiske yè swa nou sonje ke nou te pote sèlman, konbyen maryaj nou te pote? Nou te pote sèlman yè swa nan videyo an, e 2 maryaj. Nou sonje? Nou te pote 2 maryaj. Enben, zanmi pa m, nou te bay 37 pa 68. Enben, zanmi m, nèg yo arive ba nou 37 pa 89, sa vle di nèg yo fè kout loupin nan sou nou ki se 68. Lè w mete l tèt anba ki ba w 89. Ok? Se sa ki rele loupin nan. Donk, si yo te ba nou 37 pa 68 lan, se la n ta pral frape yo nan maryaj la. Men nèg yo chavire nan men nou, yo bay 37 pa 98. Men nou konn sa deja, fanmi yo, maryaj sou chanèl sa, sou Choloto, se pa yon dream li ye, se pa yon rèv. N abitye fè l, lè n ap frape, n ap frape yo san kanpe. Donk, san nou pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele pwobabilite du jour. N ap di ankò yon fwa, byenvni a tout ansyen abone nou yo, e byenvni a tout nouvo abone nou yo. Wè yon lòt jou, se yon gras, se yon benediksyon. E n ap di Bondye ki gen tout pouvwa a mèsi lefè ke li fè nou wè 19èm jou pou uityèm mwa ki se mwa dout pou ane 2023. Zanmi pa m, rete nan fen videyo an pou n al dekouvri ansanm yon lòt fwa ankò nimewo pou nou pral favorize jodi an, nimewo pou n al soutni un peu, non pè, boloto, extra, poukwa pa 4 chif, maryaj 3 chif ki pral gen une certaine probabilité par rapport avèk ekwasyon kalkil matematik jodi an, lòt fwa ankò 19 out 2023. Juste avant de commencer la vidéo, la famille, c'est très important. Likez pour nous cette vidéo. Likez pour nous cette vidéo pour apprécier le travail. Paske nou konnen gen anpil fanmi ki gen volonte pou apresye yon travay, men se pa tout. Paske fanmi yo, nou konn sa deja, travay lan vrèman pa fasil. La deuxième chose, c'est abonnez-vous à la chaîne. Et la troisième chose, c'est partager pour nous cette vidéo. Ok. Donc déjà, merci beaucoup la famille. Passons maintenant à la date du jour. Passons maintenant à la date du jour. Lè nou pale de date du jour, on y va, date. Du jour. Ok, pas de problème. Jodi an se 19. 19e jour. Ok, le 19, nou gen 52 ki konn renmen sòti. Nou genyen 47 ki konn renmen sòti. E nou genyen 79 ki konn renmen sòti nan dat du jour. Nou pa di w y ap sòti jiska prezan, men nou di w ki konn renmen sòti nan dat du jour. Sa se yon enfòmasyon ke petèt ou kapab konnen tou piti. Men se poko sa ki priyorite pou nou, la famille. Sa se toujou apwòch. Passons maintenant à l'équation Georgia. Sa ki te tonbe nan Georgia yè a midi, e se te 569 82 28. Nou sonje ke 82 te tou sòti avèk revè l yè a midi nan Georgia. 569 82 28. Posons l'équation 5, 69, 82, 28. Ok, 69, 69 la famille égale 20, 14, 50. 82 égale 17, 34, 03. 28 égale 04, 79, 50. Passons maintenant à l'équation Florida. Sa k te tonbe nan Florida yè a midi, se te 7 66 56 39. 7 66 56 39, Florida yè a midi. Ok, 66 la famille égale 16, 99 et des fois 48. 56 égale 01, des fois 83, 75, et ça donne aussi 92. 39 égale 26, 80, 57. Et pour terminer, passons maintenant à l'équation New York. Hier à midi, New York, le résultat était 9, 76, 16, 68. Posons l'équation 976, 16, 68. Ok, bing, nou te frape twazyèm lo sèlman yè a midi. Nou sonje ke pwobabilite yè, nou te pote 68, e 68 kanmenm nou te arive fè twazyèm lo yè a midi. Donk, la famille, 9, 76, 76 égale 01, 03, et ça donne aussi des fois 33. 16 égale 42, 88, 83. Et par la suite, 68, ça donne 30, 89, 26. Ok, la famille, ça c'est résumé de calcul pour New York, Florida, Georgia. Jodi a ki se 19 août 2023. Passons maintenant dans la croix de la chance. C'est très important, la famille, puisque la croix de la chance va nous donner une certaine idée de comment peut-être, comment ça va nous donner un peu l'algorithme, comment ça peut fonctionner comme ça, quelque chose comme ça. Donc, la famille, et croix de la chance, croix du jour, la, jodi a, ki on ti jan sanse ap atire atansyon nou, puisque nou gentan omwen gen une certaine idée de kòman li kapab ye jodi a. Ok, paske la, pito nou pa pale, se pito gade pito, e tankou nou pale, paske croix de la chance la, se pou ou ke nou fè l. Men, jodi a fanmi yo, ankò yon fwa, nou remake ke 88 pa sispann. Tèt chaje fanmi yo, gen de bagay k ap pase, men nou menm nou pa ka twò konprann. E nou pa konn poukisa 88 ap pede parèt nan croix de la chance lan e 888 ap parèt. Antouka, pwent pou siveye pou nou, pou jodi a, se ap pwent 5, nou byen kontan gen yon pwent 8, menm ki menm pi ki cho a maten jodi a. Et il y a aussi pwent 7, pwent 9. Donk la famille, men croix de la chance lan, pran san w, pran tan w, gade l byen. Jan n souvan di l, nou tout pa gen menm zye. Sa se croix de la chance lan. N ap raple w tou ke croix de la chance lan, li vrèman pèsonèl. Chwa ke ou fè pa vle di pou yon lòt pral fè l tou. Sa vle di ou menm, lide w kapab tou pran 5 sa a avèk 7 sa a, sa donne 57, epi w pran 5 sa a, 5 sa a, 57, 50. Lide w di w makonnen l, konbine l sou croix de la chance lan, epi sa w tande an jodi an, zanmi pa m, nou arive frape nan maryaj. Se yon lòt posibilite tou, e de croix de la chance lan, ou kapab ganye ansanm avèk Choloto. Gad kòman yè a midi, nou sonje, yè a midi, e te gen 56, 66 ki te tonbe, men ni 56 e 66. Sa pral depan de ou menm, zanmi pa m. Donk la, san n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan nimewo pou nou favorize jodi an, 19 out 2023. Donk, fanmi yo, jodi an la, n ap pote 3 nimewo favori. Nou pa gen lechwa, nou konn sa deja, n abitye pote 2 nimewo favori. Men depi w wè nou pote 3 nimewo favori, se paske kalkil yo di omwen se 3 nimewo favori ke nou kapab pote la fanmi. Nou gen yon premye nimewo ke n ap pote la fanmi. Premye nimewo sa, se ap 03 30. Se trè enpòtan. Nou gen 03 30 ki pa mal ditou jodi an, puiske Lè n ap gade menm rezime kalkil lan sanse bay 82 egal 0330. E la fami, nou genyen osi ke 76 egal 0330. E la fami, 68 egal 0330. 0330 e pozisyone, figire sur la croix de la chance, nan tèt kwa de la chans lan. Epi apa de sa, nou kapab di tou ke 03 se yon nimewo ki sanse parèt tou nan liy 66. Donk 0330 la fami, se yon nimewo nou kapab siveye plis nan Georgia, New York, jodi an plis. Ok, 0330. Epi apa de sa la fami, e dezyèm nimewo ke n ap pote pou jodi an, ok, se ap 88, ok, 88. Se trè enpòtan, puiske 88 parèt sur la croix de la chance, ok. 88 parèt sur la croix de la chance. Yè li parèt konsa, yè swa li parèt konsa, ok. Men ni, yè swa li parèt konsa, de fason e kòmsi triyangilè. Men ni, yè swa li parèt konsa, men jodi an la li parèt de fason triyangilè osi. Donk 88, e nou pa ka di l ap fè nou fè yon ti jwèt ale mennen vini, men konnen depi l parèt fanmi yo, depi anlè n ap vini ansanm avèk li. Donk yon lòt fwa ankò, 88 re gen atant ankò plis jodi an 19 out 2023 a. Donk 88 fanmi yo, n ap toujou kenbe menm lojik lan ki se siveye l pou nou nan 3 tiraj. Puiske se yon nimewo ki kapab tonbe kote l jwenn. 88, tèlman li gen efè la fami. Epi apa de sa, nou gen yon twazyèm nimewo ke n ap pote, se ap 57 75. 57 75, la rezon pou lakèl ke nou vini ansanm avèk li, se paske non sèlman li figire sur la croix de la chance, e n ap di w tou ke 57 75, nou sanse jwenn li dèyè 39, e nou sanse jwenn 57 75 tou, la fami, nan sa n te kapab rele dèyè 56. Donk sa 57 75, siveye l pou nou plis nan Florida jodi an. Epi nou kanpe la. Ann antre dirèkteman nan nimewo pou soutni. Nimewo pou soutni un peu fanmi, yon fanmi kapab toujou, sa pral depann de posibilite, wi jisteman. Yon fanmi kapab toujou kenbe ekivalan de 03 a ki se 58 oubyen tou 79 97. La fami, nou sanse jwenn 79 97 ki menm parèt de fason oblik sur la croix de la chance, 58 85 tou parèt tou. Donk 58 la fami se ap Florida. E 79 97 la fami se ap Georgia. Epi pou nou tèmine, nonb pè nou gen pou jodi an la fami se ap 55. Nonb pè dirèk, 55. Ok, puiske la fami 55 parèt sur la croix de la chance. 1, 2, 3, 4. Gen 4 chif 5 sur la croix de la chance. Donk la fami, yon fanmi kapab toujou kenbe pou nou 55 jodi an nan Florida, pli presizeman avèk New York. Donk nou konn sa deja, e chanèl, kanal Choloto Divino, D-I-V-I-N-O, se yon chanèl zanmi pa m ki bay yon sèl nimewo kraze bank. Donk 37 73 malgre wè l fè twazyèm lo an, Choloto Divino abitye fè koze deja fanmi yo. Donk al abone e suscribite e al kanal Choloto Divino, nou kite lyen an ba nan deskripsyon an pou ou. Se trè enpòtan yon fason pou kapab al abone ansanm avèk chanèl sa ki bay yon sèl nimewo kraze bank. Rompe banca. Ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele maryaj. Men jis avan ke nou antre nan maryaj, se trè enpòtan, ou gentan kreye yon ti tan deja la, si w rive nan pati videyo sa toujou, kite yon like pou nou pou kapab montre ke ou apresye travay la ki vrèman pa fasil ditou. Mande yo, yo la ap gad videyo m yo, yo anba a la, yo pa janm, mande yo! Abone ak chanèl la epi pataje e videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Fanmi yo, jan n souvan di l, e nou pa renmen lè n ap di travay pa fasil, amwenske nou pa ta renmen travay la fanmi, men se nou pa renmen plenyen, sa nan ADN nou. Men fanmi yo, travay lan vrèman pa fasil, se trè enpòtan, e nou se motivasyon, moute like yo pou nou pataje nan gwoup tout kote. Nou konnen gen anpil fanmi ki toujou pataje pou nou. Donk fanmi yo, e jodi an la, si n ap pote, si sèlman si algoritm lan fonksyone jan pou l ta fonksyone, yon fanmi kapab toujou kenbe pou nou nan maryaj, se trè enpòtan, la famille, maryaj sa ki pa lòt ke 88 par 03, se trè enpòtan. Nou gen yon dezyèm maryaj ke n ap pote pou ou ankò, se 88 par 03, 88 par 30, se ap 55 par E 55 par 57. Ok, dezole pou ratio la. 55 par 57. Epi nou kanpe la. Ann antre dirèkteman nan 3 chif. Lè nou fè sòm nan, 5 plis 8 pa rapò a an nimeroloji. 5 plis 8, sa donne 13. 1 plis 3, sa donne 4. 7 plis 9, sa donne 16. 1 plis 6, sa donne 7. 0 plis 8, sa donne 8. 4 sa, fanmi yo, se 455 oubyen 555. Pwent 7 sa, se 779. Kach 8. E pwent 8 sa, se ap 888. Ok, 888. Ok, epi apa de sa, ekstra ke n ap pote pou jodi an, se ap 888 pa 03, swa 555 pa 03. Bon, ekstra sa menm, se yon ekstra ki tou pare sou kòd lachans lan menm, men ni 555 03 sa. Men ni 888 03 sa. Ok, se yon ekstra nou depann anpil de kòd lachans lan pou nou bay li. Donk nou vrèman gen 2 ekstra ki pwobab si kòd lachans lan. Kòd lachans lan konn bay ekstra tou. Donk, imajine w sèlman si fanmi yo ke kòd lachans lan frape nan ekstra sa jodi an, ki koze k ap genyen jodi an 19 out 2023 sa sou Choloto. Ann antre dirèkteman nan 4 chif. 4 chif fanmi yo, nou konn sa deja, nou pa pral fè yon fason pou nou presire fanmi yo, pou nou bay 5, 4 chif, pou nou pa konn ki pwen, ki sa pou yo fè. Nou konnen maksimòm nou konn pote 2 maryaj, 2 4 chif, dèfwa tou yon sèl 4 chif. Men jodi a n ap pot 2 4 chif, yon fanmi kapab toujou kenbe pou nou 58, 55, ou di mwens 88, 55. Pa bliye fè 3 opsyon avèk li. Premye, dezyèm, dezyèm, twazyèm, premye, twazyèm, baton. Tonbe pou yo pa tonbe. Epi apa de sa, gwo loto la fami. E si sèlman si n ap frape tou lè 3 lo yo, yon fanmi kapab toujou kenbe pou nou 88, 55, 03. 3 boul ki pi fò yo, se avèk li ke nou fè boloto jodi an. Yo rele sa tripèt nan Repiblik Dominikèn. Un maximum de likes sur cette vidéo. On a tout donné dans cette vidéo. Un maximum d'abonnements et un maximum de partage sur cette vidéo. Donk, yon gran mèsi a chak grenn fanmi ki te rive nan fen videyo sa, ki te akòde nou un peu de temps, e swa ou t ap travay ou di mwens swa ou gen yon aktivite ke w ap regle kèlkonk, nou respekte sa, men nou vrèman respekte sa tou le fè ke ou kreye yon ti tan pou te kapab gen une certaine idée de probabilité du jour 19 août 2023 sou chanèl pa w la ki pa lòt ke Choloto 509. Bye bye tout moun, nou renmen w anpil. Bon samedi, bonne journée et bon week-end. Rendez-vous la famille c'est à midi 15 pour résultat Georgia, 1 heure Florida et 2 heures New York. N ap tann ou. Passez une bonne journée. Choloto 509.